Sa entèdi lavi, m santi sa fè m mal anpil. Wi, m te konn wè kiyès, m te konn wè lè l ap pale, m te konn renmen jan l ap pale, men yo di m li pèdi lavi l, elas m santi sa fè m mal anpil. E m te renmen jan misye te fonksyone a, men elas, misye pèdi lavi l, m santi sa fè m mal. E se yonn nan moun nou pèdi tou, nou p ap janm jwenn li ankò, nou pa kwè n ap jwenn li ankò pou sa. Paske li pa t konn pè okenn moun pou l te pale, men elas, Bondye pran l nan men nou, nou pa konnen si n ap janm jwenn yon lòt konsa ankò. E se jodi a m vini men m santi m kontan dèske m pase m wè gwo travay sa k ap fèt e m kontan avèk tout otorite tou. Paske se kounye a m wè m ayisyen. E m santi m fyè tou paske dèske nasyon m nan ap fè travay. M mèt te kote m ye a m santi m fyè pou m pase la pou m gade kisa y ap fè. M santi m kontan jodi a dèske m ansanm avè l. Ou di e jodi a ou vini? Wi, jodi a m vini, m te nan Repiblik Dominikèn, de Santiago. Men m santi m kontan jodi a m te avè l. E voye yo voye w vini oubyen ou menm ki chwazi vini? Mwen menm ki chwazi vini. Mwen ki chwazi vini volontèman. Bon, m chwazi m viv, lè m gade m wè lè m viv nan peyi blan se kòm se yon sitiyasyon m oblije ale. Men se pa yon kote m renmen pou m viv. Se kòm sitiyasyon lavi m ale konsa men se pa yon kote m renmen. M di fòk m vin nan peyi m kantmenm. E mwen menm m pa sèmante. Men m pa kwè se yon kote m ap ale fasil. Konbyen tan? Yo pa trete nou byen, dèfwa. Men se konsa tou nou menm tou nou pa achte figi yo tou nou menm Ayisyen. Ayisyen pou achte figi yo, yo achte figi yo. Men nou menm, tankou mwen menm, yo m pa fè sa pou li. Si l ap touye m, l ap touye m. M pa achte figi okenn blan. Konbyen tan ou te gen ap viv lòt bò a? Mwen menm m gen apèprè 2 zan depi m ap viv nan peyi a. M konn ale deja men m te sou 2 zan la m pa t janm vini Ayiti. M potko vini men kounye a m chwazi vini pwòp volonte pa m. Non mwen menm se moun m abite Wanament men mwen menm se moun Pòdepè natif natal. Arnaldo mouri ou pat gen chans kwaze avèk sitwayen sa fas a fas? Non, m pat gen chans kwaze avèl fas a fas. M pat gen. Travay sa ou vin gade la, ki Bon, m felisite travay la e se yon gran travay e se yon gran devlopman li ye pou Ayisyen. M gen, m pral gen 29 an. M fèt 18 janvye 1995. M pral gen 29 an. Men nan 29 an, se premye devlopman m wè nan peyi a. Paske m poko konn wè bagay ki Paske lè m vin kòmanse gen ti lespri 2004, peyi a te kòmanse kraze, kote di te konn ap vann 15, kote te konn ap rele anmwey, vin monte, vin bagay. M pa janm wè yon devlopman menm. Avèk lè m te gen ti konesans, lè te gen kè nan peyi a, kè. Nou konn sa k te kè, wi. E òganizasyon ki te konn fè misè, bay sa yo plante ti pye bwa. Se yo m te konn wè, apre sa m te vin pa janm wè yo ankò. Men se premye devlopman ki fè m santi m kontan. Nan 29 an mwen pral gen an, m poko janm wè devlopman peyi a. Se sa a menm mwen wè anfas. Apre sa m poko konn wè anyen ankò. Bon, m ap voye mesaj bay jèn baz mwen yo, sa k poko gen pou yo vini, fè efò pou yo gade kòman yo te ka pran reprann peyi a paske se yo k tèt peyi a, se yo k alatèt peyi a paske moun ki gentan granmoun yo se ale yo prale, se nou menm jèn nan ki kenbe peyi a aladwat. Sa m ka bay, konsèy m ka bay yon jèn, si w poko gen pou w vini, kòm ou te gentan nan peyi a, reziye w, bat pou w vini pou w vin viv nan peyi w paske mwen m santi m gen yon maladi pou fè mal. Maladi pou fè mal la se pa pou di se yon maladi se ban mwen yo ban mwen l oubyen se tonbe m tonbe ni chay. Se chak machin ki pase dèyè m nan Repiblik Dominikèn oubyen yon moto fò m voye je gade dèyè. Si se pa imigasyon, se gwad. Si se pa gwad, se vòlè. Men sa k vin pi mal, yo pa vòlè menm jan avèk Ayisyen. Vòlè yo vòlè depi yo pran w la yay nan yon rebò a javo 10, 15, 20 mil peso. Yo mèt te jwenn ou gen y ap pran tout yo lage w. Aprè sa, ay fè kon w konnen. Nou gen anpil nan nou ki te ka gentan vini men chak yo kenbe nou, yo kache andedan kay avè nou 5 mil peso. 5 mil peso, 6 mil peso. Depi w gen 5 mil peso sa, 6 mil peso sa, ou p ap vin Ayiti. Y ap kache w lòt kote. Lòt semèn ankò, depi w kite yo ta pran w ankò, menm pèpèt la. Se la menm choz. Bon, nasyon sa li pa gen youn ladan l dirèk. Li ti gele, li vòlè, li chèf, li tout jan. Bon, si w betize chèf la vòlè pase ti gele a menm. Paske chèf la vin kenbe w, li lage w fò w ka gen yon 2000 peso pou w bay. Men pi piti, nonb de kòb la se 5000 peso pou w bay. Li te fè cheve l nan tèt li te make KPK. Nou konte fè kèk bagay pou make lavi li sou kanal la pou l pa. Nou pa konnen, n ap pral chita ansanm nan komite a pou nou deside, pou nou planifye, e pou nou planifye sa. Ou konnen mwen menm sèl m pa ka di sa nou pral fè, men se yon ansanm, se yon komite, se yon ansanm, e nou pral chita ansanm pou nou reyini avan fineray la, pou nou konnen kisa n ap fè. Men nou konte fè yon bagay sou kanal la, sitou pou Fernando. Wi, wi, li pa yon pwoblèm, se chita pou nou chita pou nou planifye. Nou konnen tout bagay se nan planifikasyon. Kòm nou poko chita, komite a poko chita pou planifye sa, ebyen n ap gen pou nou chita dans les jours à venir pou nou kapab planifye e sa n ap gen pou nou fè pou Kanal Dlo. Trè byen, se mwen ki pou remèsye w. Lanmò Fernando KPK. Monchè, se yon gran tristès. Se yon gran tristès li ye pou nou. Depi yè swa, lòske y al chèche l, yo mennen l lopital e ke yo mete l nan oksijèn, yo te gentan fè tout tès yo pou li, yo di ke nivo sik li tèlman elve, doktè a te ba li 20 minit sèlman. Men nou menm, se pa yè nou aprann ke l fè sik, paske depi lè bwa a te pike l Savann Long nan jaden papa l oubyen jaden pa l ke l t ale ladan l, lè l al lopital, yo te di l ke pye a p ap geri kounye a paske li fè sik, fò nivo ensilin li bese. Men malgre medikaman yo ba l, li pa janm fè rejim yo, sanble-t-il ke l manje nenpòt sa l vle e ot, epi ke bagay la vin dejenere. Paske nenpòt moun ki gen yon nivo de sik elve, li kapab in fwa ankò ke selon tout medsen yo, li kapab fè gran enpak sou ou e li kapab tiye w sou le chan. Sa vle di ke sa pote de gran tristès pou nou, paske antanke yon malere, li te montre nou fyète li, li te montre nou kouraj li, li te montre nou fòs li, li menm make nan tèt li KPK, e l di ke malgre se de fwontyè ke l konn viv, toutan Dominiken pa respekte nou, pa chita avèk nou, fwontyè a p ap louvri. Diferan de nèg ki chaje ak sak lajan, k ap di ke fò fwontyè a louvri nenpòt ki jan, malgre san anpwazonnen ke Dominiken te ba nou, nèg yo se pa mele yo sa, paske yo, se nan panyòl yo dòmi, se nan panyòl yo rete, yo di se pa mele yo, men Kanaldo, Francky, te rete fèm o pòs pou di ke fòk kanal la fini e fòk Dominiken respekte nou. Se sa ki te toujou pawòl li. Lanmò misye vle di kisa pou ou? Yon gran tristès, yon gran tristès, yon ewo ki tonbe, un homme de courage, il était pauvre économiquement, men mantal li, konviksyon l te wo, konviksyon l te fèm. Se moun sa yo menm ke nou bezwen nan peyi a. Paske lè w gen lajan pou w sanwont, lè w gen lajan pou w restavèk, lè w gen lajan pou w visye, pito w pa t janm genyen. Ou konprann sa m di w la? Paske li te toujou montre onètete li, de sa li a, de kouraj li. Se sa k fè ke nou kanpe fèm o pòs e nou di ke nou deplore ke nou di l ankò ke Ayisyen se nan lanmò moun y ap di moun nan te bon. Nou deplore sa. E nou wè se sa ki lakay chak Ayisyen. Gade yon gran èv ke komite kanal la fè, epi pou jwenn dè ZPIs ap di de bagay san prèv, ki pa gen okenn enpak, ki pa gen okenn verite ladan l. E nou di ke nou prè pou nou amne moun sa yo an jistis, pou moun respekte pèsonalite moun, vizaj moun. Dakò. Mèsi, pastè. Mèsi.